Bonjou zanmi m yo, zanmi m ki pa t janm wè m ditou ditou, ebyen mwen retounen pi rèd, se pwodiktè nou Simili Way. E sa fè anpil tan depi ke m pa pot anyen, anyen, anyen e pou nou menm. Ebyen fanatik yo, m retounen ankò. Ebyen vwala. E sa m pral pataje avè nou la, bon, se yon nouvo pwogram ki rele Ouvè je w. Egzakteman. E se yon pwogram ki pral pale de yon pil bagay. Pa egzanp, yon seri de moun ki gen yon seri de bagay k ap pase yo nan fwaye yo, e yo pa konn kisa k ap pase yo, e yo rete yo wè bagay la ap pase, yo pa ouvè je yo pou yo wè, konprann, ki bagay k ap gade yo. Pa egzanp, yon madanm ki gen mari l bò kote li epi li pa janm leve pou li, e nèg sa pa janm leve pou li, ou di mwen se fi a k ap pede manyen l, k ap pede anmègde l, konprann, nèg la pa janm sou li. Men li pa janm konprann sa k fè sa. Yon gason tou, konprann sa m di w lan la, l ap manyen madanm ni, konprann, madanm ni pa janm sou sa. Se li menm ki toujou fòse fè yon bagay. Konprann sa m di w lan la? Men tout rete konsa, yo pa janm, konprann? Tou lè de moun yo rete konsa, yo pa janm ka, yo pa konn sa k ap pase, ni tou yo pa ouvè je yo pou yo wè sa k ap pase a. Ebyen vwala, se tout enfòmasyon sa yo mwen pral pote pou nou. Men avan tou, pa bliye abòne, bay like la, epi sa w tande a, bay tout lòt moun chans pou yo tande l tou, pataje l. M konnen nou pa chich, n ap fè sa. Nou pral kòmanse mezanmi. Pran ti chèz nou, rete gade videyo a jiska lafen, jis pou nou kapab tande tout bagay, pou nou pa manke anyen, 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 anyen nan videyo a. Epi tou, alafen, m ap kite nimewo m pou nou, si nou gen kesyon pou poze, n ap kapab fè kòmantè, epi nan kòmantè yo, poze kesyon, tout bagay, epi mwen m ap li kòmantè yo, epi m ap jwenn tout bagay, epi m ap fè. Ebyen, vwala. E sa m pral di a, mwen kwè, mwen ret kwè ke li pase anpil moun. E pa di, m di li pase yon moun, de moun, twa moun, kat moun non. Se yon bagay ki pase anpil, anpil, anpil moun e k ap kontinye pase tout moun sa yo. Kisa? E pafwa, ou gen mari w, pa vre? Li kouche sou kabann nan avè w, li vire do l avè w, li vire do ba ou. E s on moun ki pa janm manyen w ditou, ditou, ditou. Pafwa se fòse w ap fòse l. Bon, menm pou l leve menm, ou konprann, fòk ou manyen l anpil, ou ta, ou konprann sa m di w la, bon. Aprè sa, lè moun nan reziye, li vire do ba ou, bon, sa l ap fin fè a, li fè l, bon, aprè sa, li pa konn anyen ankò. Epi tou, e menm moun sa a, lè l fè l konsa tou, w ap wè gen anpil, anpil diskisyon k ap fèt nan kay la. Lè ou menm kòm fi, ou di tèl bagay, lè w gade wè moun sa gentan tèlman l rele sou ou, men ou menm ou pè. Non, sa tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Non. Ou konprann sa m di w la? E tou, sa w di, tout sa w di moun nan, e kòmsi li pran l, li fè l fè yon wout kwochi. Èske w konprann? E kòmsi moun nan, kòmsi pa sou ou, kòmsi ou son, ou reprezante, ou menm ou reprezante kòmsi yon dyab pou moun sa a, nan kay la. Ebyen, menm moun sa a tou, li santi l yon ti jan kòmsi pa alèz lè l avèk fi sa a. Sa k fè l pa alèz? Se paske kòmsi li vin santi ke l pa gen ankenn, ankenn san pou li. Ebyen, kisa? E menm lè moun sa a ta deyò, w ap wè moun sa a santi l byen, li santi l nan po l. Tandike, lè l lakay li, li santi vrèman l vrèman anmègde depi l wè fi sa, li santi l anmègde. Epi bon, fò m fè w konnen, okòmansman, sa pa t konn ale konsa non. Okòmansman, de moun sa yo te gen dwa ap byen viv. Len te renmen lòt. Men vin arive yon moman, youn ladan yo, e vin kòmsi vin frèt. Li vin santi ke sa a se pa t moun pa l la. Li vin maledve. Li pa vin saj, li pa vin gen lanmou ankò. Men ou menm, ou pa janm ouvè je w pou w konn sa k ap pase. Bon, entèl pa t konsa. Sa k fè l vin konsa? M ap di non, e pa paske l pa renmen w ankò, e pa vre. Gen yon bagay ki antre nan mitan de moun sa yo ki vin fè separasyon sa. E si w wè moun sa dire 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, se paske se swa gason an li menm li gen yon bagay kòmsi li pè ki fè l pa ale. Èske nou konprann sa m di nou la? Se pè l pè ki fè l pa ale, men se pa, e kòmsi se kò l ki la, men lespri l vrèman pa avèk moun sa. De mèm ni pou fi a tou. Ou kapab gen yon fi sou kabann avè w, epi fi sa pa, bon, lontan, e lè nou te fèk ansanm, e yon seri de ti aksyon te konn pase, moun te konn renmen w, te gen lanmou, jan w ap sot di w la. Epi ou vin rive a yon moman, malgre ou bay moun nan tout sa l bezwen, e pa paske l grangou, e pa paske ou pa ba l sa l bezwen. Tou senpleman, li vin gon bagay ki antre nan li menm ke li ba w do, li pa janm sou sa, ou gen dwa manni di w pa anmègde l, e ke, èske w konprann li toujou kreye yon pwoblèm pou l di w ke li pa alèz. Pou ou menm w ap di, bon, sa se mès kabann, se se ki, bon, m di, bon, bon, bon bagay. Veye moun sa pou wè. Lè l avèk yon lòt moun. Pou wè jan l santi l alèz. E m kwè ke si moun sa gon mennaj, wè tout sa l pa vle fè pou yo, si l gon lòt mennaj, l ap fè l pou lòt moun sa. Sa k pase? Ebyen, ou menm, sa ki vin antre nan mitan nou an, ebyen, li vle yon strik separasyon antre ou menm avèk moun sa. Sela vle di ke la a vin gon separasyon e m kapab di w, e pa yon separasyon kòporèl non, ou di mwens, vin gon separasyon kote ke lespri moun sa pa pou ou menm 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 ditou. Depi l wè w, e kòmsi, ok, l santi kòmsi enbete, li santi ke li pa nan po l. Epi tou, ou pral wè tou, moun sa kòmanse ap di bon, e bon, entèl pa gen cham, e pa sesi, e pa lòt, non. Ouvè je w, chache konnen sa k fè sa, pa. Ouvè je w, ouvè je w. Gen yon twazyèm pèsonaj ki la k ap detwi. Lè m di w gon twazyèm pèsonaj la, m pa vle di w ke se paske nèg la gen yon lòt madanm, oudimwens fi a gen yon lòt mari, se pa sa m di w. Men tou senpleman, chache konprann, mwen di w, lè w wè moun sa yo konsa, oubyen lè w wè w konsa, ou gon lòt pèsonaj k ap talonnen w. yon lòt pèsonaj k ap talonnen w. Kwè m si w vle. E sa se yon gwo pwoblèm, li pase souvan nan fwaye yo. Lè sa a, ou gen dwa di se paske l vin pa renmen w ankò. Bon m di w, si w vle kwè sa m di an, si w vle kwè sa m di an, men sa w pral fè. Si w ta wè w gen mari w ki konsa, mennen yon envestigasyon. Gade pou w wè jan l ye avèk yon lòt moun oudimwens avèk yon lòt fi. E lè w wè yon gason konsa, mwen sur et certain ke moun sa a vin wè yon pakèt lòt moun deyò. Li vin wè bouda lòt moun, li vin wè moun ki gen gwo bouda, li vin wè tout lòt moun deyò. E lòt moun sa yo, ou mèt kwè m si w vle, li saj avèk moun sa yo. Saj, saj, saj. Sa moun sa yo di l, se sa. Men mwen se ou menm ki nan kay la avè l. Lè w pale avè l, li rele sou ou. Li bondi sou ou. Kouche kote l, li ba w do. Konprann? Pou w fè yon ti lanmou, se yon pakèt mizè pou w pase. Konprann? Pafwa, Ou konprann, pou obligasyon l fè l, men se pa paske ke l vle fè l, se fòse w fòse l. Èske w konprann sa m di w la? Tandike, ou wè l wè yon lòt sèlman, li gentan kanpe, li gentan saj, li gentan tout bagay. Ebyen, lè sa a, se twazyèm pèsonn sa a k ap fè moun nan fè jan de reyaksyon sa a. Ou menm ouvè je w. Chache konnen. Alò, mezanmi, gen anpil lòt bagay pou nou. Se la nou pral kanpe. E si nou bezwen e plis enfòmasyon, nou kapab rele m nan 809 774 21 67. 809 774 21 67. Ebyen, medam e mesye, m ap di nou mèsi davans. Paske m konnen videyo sa, nou pral like li, n ap pataje li, epi n ap abòne. Abòne epi pataje l bay tout moun. Petèt tout moun bezwen konesans, yo bezwen konnen yon seri de bagay k ap pase yo. Ebyen, e vwala. E se pou nou, e m fè videyo a. Ebyen, m kwè ke anpil, m ap gen anpil kesyon. E m kwè ke gen anpil moun sa ap pase yo nan moman sa a, e k ap kontan, epi k ap kontan konnen tou twazyèm pèsòn nan, eksetera, eksetera. Sa vle di, si nou abòne, si nou pataje, epi m ap kapab ban nou, ebyen, 3 pèsòn sa yo, epi m ap ban nou plis videyo toujou, plis konsèy toujou, eksetera, eksetera. Ebyen, mezanmi, m ale, lè a fè defo, ebyen, pataje videyo yo, ebyen, n ap jwenn yon pwochèn videyo e ki pa twò lwen. Ebyen, mèsi bokou, mèsi davans. Bye bye.